Yes! Bonjou, bonswa, tout zanmi emisyon Mwen Bezwen ou Bezwen m. Mwen kontan pou mwen avèk ou jodi an nan emisyon an. Jodi an se mèkredi, jou ki rezève pou tout paran avèk timoun yo. E mwen mande w tanpri zanmi mwen pou rete branche la pou bon konsèy ke nou gen pou ou menm. Kounye a menm, se lè pou mwen di w byenveni nan emisyon lan. Mwen kontan, mwen kontan pou mwen genyen w avèk mwen zanmi mwen. Sijè ke nou genyen jodi an, se yon sijè ki trè enteresan e trè enpòtan zanmi mwen. Zanmi m, sijè ke mwen genyen pou ou menm jodi an, li di kòman pou remonte moral paran w, kòman pou remonte moral paran w. Nan ti tan ke mwen genyen pou m pase avèk ou an zanmi mwen, mwen pral genyen non sèlman pou m pale avèk ou menm ki paran, an menm tan m pral genyen zanmi mwen pou mwen pale avèk timoun ou yo. M pral pale ak timoun yo pou nou di yo kòman pou yo remonte moral paran yo si tout fwa yo ta va remake genyen yon bagay ki pa mache, genyen yon bagay ki pa oke, men yo menm kisa pou yo fè pou remonte moral manman, moral papa, e sesi, kèlkeswa laj la. Zanmi mwen, li enpòtan pou konnen kèk ti bagay ki pral ede w lòske w ta va remake manman w, papa w pa fin oke, genyen bagay pou nou fè pou nou ede yo. Men avan m pale avèk timoun yo, m pral fon pale avèk ou menm paran. An atandan, an nou pataje live la. Mwen menm mwen kòmanse, e ou menm, èske w kòmanse? Mwen menm mwen devan konpitè m la, m ap pataje live la, ou menm fè menm jan avèk mwen. Epi m pral pran tan pou m pale avèk ou. Ann kòmanse pataje avè m. Ann ale, ann ale! An m pase mizik lan pi fò pou nou, pou n danse. Pandan n ap danse a. Pataje, pataje, pataje. Kòmanse rasanble, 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 rasanble. Rasanble. An nou rasanble, kòmanse di youn di lòt, youn di lòt. Filoz rantre nan kay la. Men Filoz nan kay la. Bonswa Anderson, bonswa tout lòt zanmi mwen yo. Mwen nan kay la. Youn di lòt. Ann ale, pataje avè m. M ap pataje la mwen menm. M ap pataje, ou menm pataje tou. Yes, kite yo vin pile l non. M ap pataje, ou menm tou pataje, pataje, pataje. M pral kòmanse talè, m pral kòmanse talè, men m fin pataje nan gwoup mwen yo avan. Pran pasyans avè m, pran pasyans avè m, paske m ta renmen tout zanmi mwen yo konnen ke lè a rive, yo kapab okipe, yo pa sonje sa. Mwen menm mwen m ap pataje, ou menm pataje tou zanmi m. Nou pral pale avèk ou, nou pral fè w konnen kèk ti trik, kèk ti bagay ke w gen bezwen konnen pou w kapab remonte moral paran w. Ou genyen pou devwa pou remonte moral paran w. Ann danse, ann danse! Nou konnen m renmen danse mwen menm. M renmen danse, ann danse avè m. M ap pataje, m ap danse. Se pa m Ayiti ye. Se sa k fè m bay tèt mwen le devwa pou mwen pote edikasyon lakay tout zanmi mwen yo atravè emisyon sa a. Mwen bezwen w, ou bezwen m. Youn di lòt, mwen nan kay la, ann ale! Yes! Ann pataje avè m, ann pataje, ann pataje. Gaye emisyon an tout kote, gaye, gaye pou mwen, pataje avè m. Ale sou WhatsApp, ale sou Messenger, ale sou paj ou Facebook, gaye, gaye l. Emisyon sa son emisyon ki pou rantre tout kote Ayiti. M prepare l menm pou sa menm. Se pa yon emisyon betiz, se yon emisyon d'edikasyon, de loisir et de promotion. Yes. Se yon emisyon d'edikasyon, de loisir et de promotion zanmi mwen. Nou pataje, nou pataje, nou pataje, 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 ann ale! M pral kòmanse talè konsa. M pral pataje talè konsa. M pral fini talè, m prèske fin pataje. Tèlman m gen gwoup, m tèlman m nan gwoup. Yes. Ok zanmi mwen, m pap gentan fin pataje nan tout gwoup mwen yo, m a fè sa aprè. Ok, mèsi zanmi mwen, Emeline Michel, m ap gen pou m pase chante sa chak mèkredi, paske mwen renmen l anpil, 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 son mizik, wi, dezyèm animatris la ap anime. Mwen renmen l anpil, anpil zanmi mwen, donk m ap genyen pou mwen pataje l avèk nou chak mèkredi, se konsa m ap toujou kòmanse emisyon an zanmi mwen. Zanmi m, jodi an, sijè ke mwen genyen pou ou li gen rapò avèk timoun, avèk pitit, kòman pou remonte moral paran w. Se sijè sa ke nou genyen nou pral pale avèk ou zanmi mwen kòman pou kapab remonte moral paran w. Avan tou zanmi mwen, m ta renmen poze ou menm ki paran yon kesyon. Yon kesyon fondamantal m ta renmen poze w jodi an. M ta renmen mande w, m toujou ap poze n kesyon sa wi, men m ta renmen nan ou menm pou analize kòman relasyon w ye avèk pitit ou. Paske sa pral enpòtan anpil. Avan m pale avèk timoun yo pou ou menm, mwen ta renmen konnen kòman relasyon an ye. Èske tout bagay ok? Èske ou kreye anbyans timoun yo? Èske ou kreye yon anbyans pou jwenn pitit ou? Sa enpòtan anpil zanmi mwen pou kreye yon anbyans pou jwenn pitit ou, pou pitit ou alèz avèk ou. Mwen gen yon eksperyans ke m te fè avèk pitit gason mwen lòske m te antame yon konvèsasyon avèk li zanmi mwen. E pandan m ap pale avèk li konsa, epi pitit la di mwen, manmi mwen pè w. Manmi mwen pè w. Oh mon Dieu, lè pitit la di m sa, mwen sezi. Paske m pa t jamè te reyalize ke mwen te twò di avèk pitit la. Mwen pa t jamè te reyalize ke tanperaman m te kapab fè l pè. Tandiske mwen menm mwen te panse ke se byen ke m t ap fè pou li nan fason ke mwen te ye. Donk, zanmi m, se pou m di w ke ou kapab fè erè, ou kapab panse ke jan ke ou ye ak pitit ou, ou nòmal, e poutan ou pa nòmal. Se sa k fè li bon pou tande lòt moun. Li bon pou tande lòt moun, zanmi mwen, li bon pou tande lòt moun. Live sa ke mwen fè a, se pou mwen menm kapab ede w, ede w pou kapab fwote konesans mwen avèk ou. Mwen pa fè live la paske mwen konnen ke, oubyen mwen panse ke ou pa konnen, men mwen fè l zanmi mwen paske mwen panse ke ou konnen, men ou kapab neglije, oubyen an menm tan, ou kapab zanmi mwen pa prete twòp atansyon avèk kèk bagay. Mezanmi mwen menm mwen la pou ou menm chak mèkredi sou kesyon paran avèk timoun. E emisyon sa a mwen fè li zanmi mwen m ap raple w ke mwen fè l chak lendi, mèkredi e vandredi. Lendi sijè ke mwen trete li gen rapò avèk vi pèsonèl ou. Tout sa ke mwen kapab pale avèk ou pou remonte moral ou, pou ba w yon kouraj, pou ba w yon push, pou kontinye nan kous lavi a, mwen toujou vini avèk jan de sijè sa yo ki pou ba w yon push. Answit, mèkredi, kòm mwen sot di li deja, nou pale de sijè ki gen rapò avèk timoun e paran. Tankou jodi a la, mwen genyen sijè ke m pral pale ki se timoun yo, kòman pou yo remonte moral paran yo ki atriste pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Chak vandredi ke nou genyen, nou pale avèk ou, avèk les amoureux, avèk e fi e gason. Se pawòl fanm ak gason ke nou pale chak vandredi. Chéri, va t'asseoir là-bas. Mom, yes, orange. Ok. Ok. Nou gen dezyèm animatris lan la, nou konn sa deja, li la pou li anime. Donk, zanmi mwen, m te poze w kesyon an, e se pa t san rezon ke mwen te poze w kesyon an. M te poze w kesyon, se jis pou mwen te kapab mete w nan anbyans pou te konnen kòman ke ou menm pou kapab vin benefisye de pitit ou demen. Kòman pou kapab benefisye de pitit ou demen. E pou benefisye de èd pitit ou demen, fò ke kounya la ou ranje kabann ou. Paske fason ke w ap trete l jodi an, l ap pèmèt ke ou benefisye de li menm nan yon sans oubyen nan yon lòt. Konsa tou li pral pèmèt zanmi mwen pou pa benefisye anyen. Paske sa w plante se li menm ou rekòlte. Cheri. Non, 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 non. Sa w plante se li menm ou rekòlte, zanmi mwen. M ap chèche yon bagay pou m ba dezyèm animatris lan fè. Jis pou li kapab ban m yon chans pou mwen pale avèk ou, zanmi mwen. M espere ke sa mache. Men non, ale non, va t'asseoir là-bas. Ok. Mwen sonje an 2003, zanmi mwen, an 2003, lè sa kidnapin potko te an vòg konsa. M te fè yon eksperyans konsa, men se pa t mwen menm, se mari mwen ki te fè eksperyans sa. An 2003, yo kidnape mari mwen, m te rete Kafou, yo kidnape mari mwen devan mache Bizoton an pandan ke l ta pral kay yon zanmi. Abitid, 9 è pa konn pran mari m deyò. 9 è pa janm pran mari m deyò. Lè m wè li 9 è, mwen pa remake mari mwen, li pa retounen, li te sòti, li pa retounen, mwen kòmanse enkyete. Jis, m ap genyen pou m vini, w ap fin pa konprann sa ke m ap eksplike w la. M kòmanse enkyete, m kòmanse ap kriye, mwen rele frè li, mwen rele manman, mwen rele sè. Mwen di yo ke mari m te sòti, li t al wè yon zanmi, mwen pa wè l retounen. Epi frè a li menm, li kòmanse ap rele li, nou rele l, li pa reponn, nou tèks, li pa reponn, nou pa jwenn anyen de li menm. Epi se konsa, arive 10 è, rive 11 è, minwi, nou pa wè anyen. M kòmanse ap kriye. Mwen menm, mwen chita devan pòt lan sou galri an, m ap tann ke mari m retounen. Bebe m t ap dòmi, m te gen bebe, premye pitit mwen te gen 3 zan lè sa. Li t ap dòmi, li reveye. Epi lè l reveye, li vin jwenn mwen ap kriye. Epi pandan ke m ap kriye konsa, epi ti pitit lan, li gen 3 zan, premye pitit mwen. Epi li vin kote mwen, li di m, "Manmi, poukisa w ap kriye?" Mwen di, "Cheri, papi sòti, li pa rantre." Epi l di, "Oh manmi, pa kriye, pa kriye tande." M di, "Ok pitit mwen." Epi li di m konsa, "Si w kriye m p ap byen avè w." Epi li di m konsa, "Enben manmi, di Bondye sa." Ou tande sa l di m? Pandan m ap kriye a, li di, "Enbyen manmi, di Bondye sa." Non sèlman li di m, "Manmi, pa kriye tande," yon timoun 3 zan. Li di, "Manmi, pa kriye tande, si w kriye m p ap byen avè w." Paske li konnen mwen bezwen amitye l. Answit, li di m konsa, "Manmi, di Bondye sa." Donk, zanmi mwen, se pou m montre w ke relasyon w avèk pitit ou, li bon pou timoun nan, men an menm tan li bon pou ou menm tou, paske nan yon tan ke w p ap janm espere, nan yon tan ke w pa t ap janm imajine, w ap genyen bezwen pitit ou ki pou akonpanye w nan yon moman difisil kanmenm, yon bagay ke ou pa t janm te panse ki t ap rive w, yon bagay ke ou pa t janm te konnen, ki ou pa t janm te imajine, epi se moman sa ke li vin rive w, ebyen kounya la ou pral bezwen yon timoun, yonn nan pitit ou yo, swivan jan ke w te trete li, se sa k fè mwen di w kòman relasyon w ye avèk pitit ou. Si relasyon an pa oke ak pitit ou, lòske ou pral gen bezwen l kounya la zanmi mwen, li pral trè difisil pou li kapab vini e abòde w. Si timoun nan pè, tankou pitit mwen an, dezyèm gason mwen an, m te sot di sa talè a, m ap pale avèk li, epi li di m, manmi, mwen pè w. Oh mon Dieu, lè pitit la di m, manmi, mwen pè w, mwen te vrèman atriste anndan m, men mwen pa t kite ke li wè sa. Epi nan kè m mwen di, oh mon Dieu, mwen echwe. Mwen echwe paske pitit mwen pa dwe pè m. Kòman pou pitit la fè di m li pè m? Sèke gon bagay ke m te dwe fè mwen pa fè oubyen sa m fè a, sa m fè yo, mwen fè yo mal. Sa te voye m reflechi anpil zanmi, m t al reflechi e m te di ke genyen yon bagay ki pa oke nan tanperaman m ki fè ke pitit mwen pè m. Donk mwen te travay sou sa e aktyèlman pitit gason m sa lè m ap pale avèk li se cheri, se mon amour, li menm tou se bou, ou manje, ou dis, ou dat toujou ap rele m, n ap tèks, nou toujou ap pale etc. Nou toujou an kominikasyon. Donk zanmi mwen, li bon, li bon pou mete yon bòn anbyans ant ou menm e pitit ou, pou pitit ou kapab alèz avèk ou, e konsa tou ou menm pou alèz avèk pitit ou, konsa nan yon moman ke ou pat janm te panse, pitit ou pral santi ke li nan po l pou li pale avèk ou, pou li kapab ede w tou. Mwen fin pale avèk paran yo, kounye a la se lè pou nou rasanble tout timoun yo pou mwen, kèlkeswa laj ke w genyen, mwen bezwen timoun tout laj kounye a la. Paske ti pitit mwen an te ban m konsèy pou m te priye Bondye lè yo te kidnape papa l la, li te gen 3 zan sèlman. E 3 zan ou pa ta imajine ke yon timoun kapab bay paran l konsèy. Donk jodi a la, kounye a la, kèlkeswa laj ke yon timoun genyen, mwen bezwen tout timoun nèt, mwen bezwen timoun granmoun tou. Paske depi w gen paran, ou la pou tande sa m pral di a. Mwen genyen konsèy jodi a pou tout moun ki genyen paran. Kisa ke w dwe fè si ou ta va remake ke paran w, manman w oubyen papa w, ou remake ke li atriste, ou remake ke li ap travèse yon moman ki difisil, yon moman ke petèt ke li pa santi li alèz pou li eksprime li, ou menm kisa w dwe fè? Kisa w dwe fè? Èske w ap gade l nan zye konsa, w ap di, ah, ke peu m'importe, ki mele mwen, li tris. Non. Sètèn fwa, paran yo konn dur avèk nou vre timoun. Yo konn dur, nou konsyan ke paran ayisyen yo, yo manke anpil nan nou menm, anpil nan nou menm manke de fòmasyon. Sa vin koz ke nou mal edike timoun yo, timoun yo mal grandi, e atachman ki ta sipoze, relasyon soude ki ta sipoze genyen antre paran e timoun yo pa genyen l, zanmi mwen, li pa egziste. Li pa egziste pou anpil paran ayisyen, li pa egziste, paske jan ke sa te rive m nan, nou toujou plis gen tandans pou nou fè timoun yo pè nou. Men apati de eksperyans mwen ke mwen fè deja pèsonèlman avèk pwòp pitit mwen, zanmi mwen, mwen vin di w jodi an ke li enpòtan pou timoun yo pa pè nou. Epi answit, ou menm ki genyen yon paran, zanmi mwen, yon paran ki ap travèse yon moman difisil, yon moman ki atenn moral li, yon moman ki vrèman di pou li menm. Se yon bagay ki rive tout moun. E reyaksyon nòmal yo kapab chanje. Yon evènman kapab chanje e reyaksyon nòmal manman w, yon evènman kapab chanje reyaksyon nòmal papa w. Ou kapab wè ke li parèt yon moun ki nètman diferan. E mwen ap ankouraje nou, timoun mwen yo, pou nou voye zye nou sou manman nou, sou papa nou. Pa rete nan kay la pou nou ap tann ke se yo menm ki pou ap fè pou nou. Nou pa ka prete se yo menm toutan ki pou ap pote pou nou. Se yo menm k ap ban nou lanmou. Men nou menm tou, zanmi mwen, nou sipoze louvri zye nou sou paran yo. Paske anpil fwa, anpil fwa, manman nou ak papa nou, anpil nan nou menm, nou bliye tèt nou pou nou fokis sou ou. Nou bliye tèt nou pou nou pran swen ou. Nou bliye fatig. Nou bliye ke nou sot travay. Nou bliye ke nou sot travay pou nou menm kote a pou nou kanpe pou nou fè manje pou ou menm. Nou bliye pwòp tèt pa nou. Nou bliye dèfwa nou pa menm pran yon ti tan pou nou detann nou. Jis pou nou ba w tan ou menm. Eseye konprann paran yo timoun. Eseye konprann paran nou. Eseye swiv yo. Tanzantan. Swiv tanperaman yo, swiv kòman yo ye, swiv èske sa va ou di mwens èske ça ne va pas. Paske si ke ou pap swiv manman w, ou pap swiv papa w, ou pap janm kapab fin reyalize, ou p ap janm kapab reyalize ke genyen yon pwoblèm. Donk, zanmi mwen, li enpòtan pou swiv yo nan kay la. Li enpòtan pou swiv manman w, pou swiv papa w, e konsa, ou pral remake ke gen yon bagay ki pa oke. Lòske ou remake ke gen yon bagay ki pa oke, ou menm, èske ou pral rete konsa pou pa fè anyen? Non, zanmi mwen, li pral enpòtan kounya la pou aji. E kòman ou pral aji? Kòman ou pral aji, zanmi mwen? Premye sa w ap fè, premye demach ke w ap fè pou pale avèk manman w, avèk papa w, w ap genyen pou w kapab fè yon ti envitasyon. Envitasyon de sòti. W ap fè yon ti sòti avèk li, chache yon kote, yon kote ki gen yon bòn anbyans pou kapab pale avèk li. W ap fè yon ouvèti avèk li. Petèt li gen dwa pa vle vin sou sijè a avèk ou. Si chans pa w li vin sou sijè a avèk ou, jwenn yon mwayen ou menm kounya la pou kapab jwenn yon fason pou kapab remonte moral li avèk pawòl ke li ap di w lan. Anpil fwa se bagay ki konn fè moun nan mal anndan. Se bagay ki ap wonje kè li, ki fè ke li atriste. Se yon seri de sitiyasyon ki konn sou wout li, ki fè ke li pa vrèman nan po li, ki fè ke li pèdi tout jwa, li pèdi tout anvi pou li viv, li pèdi tout gou lavi an, pitit mwen. Donk, jodi an, ou sipoze, kèlkeswa laj ke w genyen an, m pa konnen ki laj ke w genyen, pitit mwen, m ap pale avèk timoun yo, e ou menm ki paran aktyèlman la, ki gen yon timoun ki nan kay avèk ou, rele l vin nan live sa a, pou l vin tande sa ke m ap di l lan. W ap genyen pou pale avèk manman w, pou pale avèk papa w. W ap genyen pou di, manmi, mwen remake ke depi tèl jou, ou pa menm moun nan ankò, ou pa gen menm tanperaman ankò, ou pa vrèman an jwa. Kisa w genyen, manmi? Kisa w genyen? Pale ak pitit ou. Pale avèk pitit ou, se pitit ou ke mwen ye, ou gen bezwen m, mwen gen bezwen w, se nou tout ki bezwen lòt. Donk, m ta renmen ou fè ti pale avèk mwen, manmi cheri, pou di pitit ou kisa w genyen. M ta renmen w di ti pitit ou kisa w genyen. Pale avèk pitit ou, manmi cheri. Ebyen, se konsa, manman w li menm, li pral pran yon tan, li pral santi l nan po l pou li pale avèk ou, pou li di w kisa ke li genyen. Si toutfwa ke li menm, li pa vle pale avèk ou, ou menm kounya la, ou pa dwe ensiste pou kapab di, manmi, di m non, di m kisa w, non. Si w wè ke ou pale avèk li yon fwa, de fwa, li pa vle eksplike w kisa l genyen, zanmi mwen, m ap mande w pou fè yon ti ralanti, pa vin sou sa avèk li. Men èske sa vle di pou ba l vag? Èske sa vle di pou kite sa ale, pou pa okipe l ditou? Men non! Non, se pa sa ke m di w. Kounya la, nou fin pale, nou fin pran, nou fin bwè, nou fin fè ti anbyans nou, oke, nou fin youn nou youn, nou fin pale avèk lòt. Sa ke m pral mande w kounya la, ou pral genyen pou kapab voye zye sou li tanzantan, paske yo konn ap kriye. Paran yo konn kache pou y ap kriye, timoun, si nou pa konn sa. Granmoun konn kriye, e lè granmoun kriye, sa di anpil. Lè granmoun kriye, se yon bagay ki lèd anpil, timoun mwen yo. Donk, si nou ta va remake manman nou oubyen papa nou ap kriye, lòske ou fin mande l kisa l genyen, li still ap kriye, kounya la, w ap genyen kounya la pou kreye yon lòt anbyans nan kay la kounya pou ke genyen jwa ki rantre nan kay la. Al chèche konnen kisa manman w renmen. Èske se yon moun ki renmen fè yon bagay, ki renmen chante, pa egzanp? Kisa ki lakay ou ke li renmen? Ki bagay ke lè w fè konn fè l plezi? Èske l renmen lè w ap danse? Èske l renmen lè w ap chante? Èske se yon moun nan moman sa ki bezwen yon lòt èd? Donk, zanmi mwen, ou pral genyen anpil estrateji pou eseye. Sa ke w kapab fè, zanmi mwen, ou kapab di manmi, jodi an, m ta renmen se mwen menm ki fè manje. Si se tifi ke w ye oubyen si se ti gason ke w ye, si w konn fè manje, ou gen dwa mande li pou fè manje. Ou dimwens, ou gen dwa mande l tou pou kapab fè sòti avèk li pou n al fè makèt. Ou kapab sòti avèk li pou n al fè makèt, pou akonpanye l, jis pou li kapab jwenn yon rekreyasyon, jis pou li kapab sòti pou li detann li, plizoumwen pou l jwenn yon detant. Ou konprann? Answit, zanmi mwen, w ap genyen kounya la pou kapab veye l tanzantan. Si w al lekòl, oubyen si w sòti, ou pa la, tèks li, toujou kenbe l nan tèks. Tèks li, tèks li pou di l ke w renmen l. Tèks li pou di l ke w renmen l. Tèks manman w pou fè l konnen ke w renmen l. Tèks papa w pou fè l konnen ke w renmen l. Tèks li pou mande l kòman l ye, kòman jounen an ye pou li menm, kòman l kòmanse jounen an, pou toujou ap tèks li, voye zye sou li menm, pou toujou ap mande l kòman sa ye. Donk, zanmi m, li enpòtan, depi w ta va remake ke paran w gen yon tristès ki ap dechire anndan li, ou menm louvri zye w plis toujou sou li. Louvri zye w sou li paske li bezwen w. Anpil fwa paran nou yo konn ap soufri, nou menm nou pa menm rann nou kont de sa paske nou sèlman wè pwòp tèt pa nou timoun. Men non! Menm jan paran nou genyen sousi pou nou menm, nou menm tou nou sipoze genyen sousi pou paran nou. Nou sipoze genyen sousi pou paran nou, zanmi mwen. Youn nan bagay ou kapab fè ankò, se fè kreye dè zanbyans tankou mete animasyon anndan kay la, mete animasyon, mete mizik, fè yon bagay ki pou anime kay la, mete sourir, chèche yon bagay, ale sou entènèt, chèche bagay ki pou fè moun ri, chèche bagay ki pou fè moun eklate de rir. Bagay ki bon pou bòn imè yo, chèche yo zanmi mwen, pou kapab mete yon anbyans nan kay la, pou ke paran w kapab pa kriye, pa kriye, pa atriste. Si ke paran w, pa egzanp, kapab atriste paske li genyen yon moun li ki mouri, pa egzanp, ou menm ou dwe vini pou akonpanye li nan sans sa a, pou kapab ba li kalen, anbrase li, di manmi ke m konprann ke ou atriste paske sitiyasyon an di vrèman, papi mwen konnen ke se gason ke w ye, m konnen ke pèt la li di pou ou menm vre, men menm si se gason ke w ye, sa pa anpeche ke lanmò sa li travèse, sa pa anpeche ke pwoblèm sa, travay sa ke w pèdi an, li atenn moral ou. Ok, li atenn moral ou, men mwen konprann an menm tan tou ke ou pa kapab kite sa fini avèk ou nèt papi, ou pa dwe kite sa fini avèk ou nèt manmi, donk ou dwe rekreye w. An nou eseye fè ti pale, ok, epi zanmi mwen, chèche bagay ki pou distrè lespri l, pou distrè lespri li, chèche bagay ki pou fè ke li menm li santi li nan yon lòt anbyans, malgre ke bagay yo di pou li menm, malgre ke li genyen yon bagay ki ap wonje li. Zanmi mwen, li pa ditou fasil pou ede yon moun ki nan tristès. Li pa ditou fasil, ti zanmi mwen yo, pou ede manmi, pou ede papi. E sitou, si ke yo se moun ki genyen move jan. Si yo se moun ki gen move jan, l ap difisil pou ou menm pou kapab akonpanye yo nan tristès ke yo ye, nan pwoblèm ke yo ye. Wi, l ap difisil pou ou menm si yo gen move jan. E sa k fè talè a, m te pale yo, m te di yo ke pou yo kapab mete yon bòn anbyans antre nou menm, pou yo kapab ede nou, pou nou kapab genyen yon bòn relasyon. E konsa, lòske genyen yon bòn relasyon ant papa e pitit, ant manman e pitit, lòske kounye a yo va gen bezwen nou, n ap jwenn yo. N ap jwenn yo pou nou kapab ede yo o moman opòten. Yon paran ki atriste, yon paran ki pèdi moral li, se yonn nan pi gran moman ke pitit li genyen bezwen prezans pitit li. Yon paran ki demoralize pou yon rezon oubyen pou yon lòt, ti pitit mwen yo, se yonn nan moman ke paran nou bezwen nou. Yo bezwen nou ki pou ankouraje yo. Yo bezwen nou ki pou remonte moral yo. Yo bezwen nou ki pou fè yo reprann kouraj ankò. Konbyen fwa nou ta va remake ke paran nou pèdi sourir nan lèv yo, epi ou menm ou rele li pou pale avèk li? Konbyen fwa ou fè sa? Konbyen fwa ou te rele manmi, ou te tèks manmi, pou te di manmi kòman w ye, kòman w pase jounen an? Konbyen fwa ke w te pran yon liv pou te di manmi vin nou fè ti lekti sa ansanm? Jis pou kapab mete yon anbyans ant manmi e papi. Ok? Pou di l an nou fè ti lekti sa ansanm avèk mwen. Pou di manmi, vin fè yon ti jwe oslè sa avè m. Se sa k fè paran, ou menm ki paran ki ap gade live sa jodi an, li enpòtan pou nou jwe ak timoun yo. Li enpòtan pou nou kreye yon anbyans. Paske tout sa ke nou fè pou timoun yo, nou pral gen bezwen yo demen ankò. Tout envestisman ke w fè nan pitit ou, ou p ap pèdi yo. Nan yon sans, oubyen non yon lòt, ou p ap janm pèdi yo. Menm jan dans la vie ordinaire, un bienfait n'est jamais perdu, ebyen se menm jan tou zanmi mwen, lòske ou asiste pitit ou, lòske ou kanpe avèk pitit ou nan kèlkeswa sikonstans ke li ye a, ou p ap pèdi sa paske tôt ou tard, ou pral viv, ou pral viv tôt ou tard tout sa ke w te plante. Pa bliye pawòl la di, sa w plante, se li menm ke w rekòlte. Si ke w te plante yon jou pou pitit ou te asiste w pandan ke ou nan difikilte, ebyen, lè w nan difikilte a zanmi mwen, ou pral rekòlte asistans pitit ou. Ou pral rekòlte asistans pitit ou. Donk zanmi mwen, si ke manman w demoralize, zanmi mwen, w ap genyen pou kapab envestige sou sa. Pou wè nan ki dimansyon ke manman w demoralize, papa w demoralize. S'il le faut, pou ta va konsilte yon medsen pa rapò a sa, paske gen yon nivo yon paran ye, m ap pale de gran timoun yo, gen yon nivo ke w ye, ke paran an ye, ou menm ou pral oblije fè lòt demach. Ou pral oblije fè lòt demach, zanmi mwen. Donk li enpòtan pou zye nou louvri sou paran nou, pou nou konnen kòman pou nou kapab remonte moral yo. Si se paran ki genyen difikilte moral, espirityèl, si ke ou gen yon laj pou priye avèk li, se rantre nan yon chanm priye avèk li pou remonte moral li. Chèche des ambiances, mwen di w genyen liv ki pou bay moun kouraj. Pran labib la, fè yon lekti 5 a 10 minit avèk li. Epi fè ke li menm tou li fè ti pale avèk ou sou lòt sijè. Pa kite li rete sou sa ki ap atriste l la. Epi ou dwe ankouraje paran w nan tout aktivite ke li ap fè. Gen anpil fwa paran nou bezwen nou pou nou ede yo nan aktivite ke yo ap fè. Pa egzanp, si paran w se yon komèsan ke li ye, ou pa dwe kite l sèlman pou l ap vann, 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 pote lajan ba ou pou depanse nan ou menm. Men ou menm, ou dwe ap poze l kesyon pou di, manmi, kòman sa ye? Kòman biznis lan ye? Paske dèfwa, li gen dwa pandan l nan biznis lan, li pa fè lavant epi li vin demoralize. Men ou menm, si pandan ke li remake ke l ap fè tout efò sa yo pou ou menm, epi ou menm ou pa teni kont de li menm, ou vag, sa ap touche l, sa ap fè l mal. Men si zanmi mwen, ou akonpanye l, ou kanpe avèk li, ou toujou ap mande l kòman sa ye, ou toujou ap mande l, manmi, èske tout bagay oke? Èske ou djanm? Èske moral la djanm? Èske w te vann jodi a? Kòman sa ye pou ou menm? Oke? Si manman w se sou biwo ke li ap travay, èske ou fè ti tèks li pou di manmi èske sa va? Èske bagay yo oke pou ou menm? Èske ou anfòm nan travay la? Tout bagay byen pou ou manmi, kòman sa ye? Manman w gen bezwen w, papa w gen bezwen w tou. Oke? Toujou kenbe yo la, paske anpil fwa, yo konn ap fè fas a de gran difikilte, cheri, non. Yo konn ap fè fas a de gran difikilte. Epi ou menm, on senp ti pawòl ke w di yo, li remonte moral yo. On senp ti pawòl ke w di yo, li ede yo pou yo reprann fòs yo ankò. Donk, paran w bezwen w jodi a. Paran w bezwen w jodi a, zanmi mwen. Paran w bezwen w pou remonte moral li. Paske jan sitiyasyon an ye pou li menm, li pa vle di w sa. Li genlè pa vle di w anyen, men ou menm fouye pou wè. E si tout fwa jodi an tout est ok, ou wè tout bagay byen, men it's ok. Men swiv pou wè kòman sa ap ye demen. Swiv pou wè kòman sa ap ye pou li menm, zanmi mwen, paske, lèse m di w yon bagay, lè manman w atriste, se yon gwo bagay ke li ye. Lè papa w atriste, li di, lè gason atriste sitou, li di anpil, anpil, anpil. Donk, ou menm ou la, ou pa la konsa konsa, ou pa yon aza nan lavi ni manman w ni papa w. Se pa yon aza ke w ye, men ou la non sèlman, zanmi mwen, ti pitit mwen yo, nou la non sèlman pou resevwa lanmou de manman w e de papa w, an menm tan tou, ou la pou bay lanmou. Yon timoun ki diy de manman l ak papa l, se yon timoun ki la pou asiste manman l avèk papa l nan kèlkeswa sikonstans ke li ye. Lili, non, ne fais pas ça. Nan kèlkeswa sikonstans ke li ye, li sipoze la. Lavi an se donan donan. Se vre manman w la pou l kanpe avèk ou. Se vre papa w la pou l kanpe avèk ou. Men li menm tou li bezwen w. Jan emisyon an di l lan, mwen bezwen w, ou bezwen m. Wi, mwen bezwen w, ou bezwen m. Manman w bezwen w, papa w bezwen w, menm jan ou menm tou ou bezwen yo. Lavi a se konsa ke li ye. Menm jan Bondye bezwen nou, nou bezwen Bondye. Se konsa ke li ye zanmi mwen. Donk, anbyans ke w ap kreye nan kay la, pou remonte moral paran w yo, ou dwe pran san w pou fè sa zanmi mwen. Ou dwe kreye yon lis, ou dwe pran yon lis pou di men kisa m pral fè. Anpil fwa, nou wè manman nou parèt atriste, se fatig. Se fatig ki fè li atriste. Poukisa ou pa ofri li pou lave asyèt la? Yon ti lave asyèt gen dwa chanje tout bagay, zanmi mwen. Konbyen fwa, ti zanmi m, konbyen fwa ou te ede manman w lave asyèt? Konbyen fwa ou te fè sa? Konbyen fwa li menm tou li mande w pou ede li, ou te ede l? Konbyen fwa ou frape pye w sou li? Paske konpòteman w kapab koz manman w pa gen kè kontan. Gade zye, gade, voye zye w sou tèt ou pou wè èske ou genyen yon bon konpòteman avèk manman, avèk papa. Anpil fwa se paske li ap pale w pou ti gason, l ap pale w pou yon ti fi tou ke li wè ki kapab lage w nan yon tèt chaje, epi li wè ke w pa tande l, epi li vin pèdi tout moralite, li vin santi li demotive, li santi l gen pwoblèm. Donk tcheke pou wè. Èske se pa ou menm ki koz manman w avèk papa w atriste jodi a? Anpil fwa y ap pale nou, nou pa tande. Anpil fwa yo rale zòrèy nou, anpil fwa yo rele nou, yo chita pou yo pale avèk nou, pou yo di nou kòman ke yo renmen nou, men nou pa tande, se sa ki nan tèt nou nou vle fè. Donk, piske se sa ki nan tèt nou nou chwazi pou nou fè, nou vin fè ke yo vin pèdi moral yo, yo vin santi yo dekouraje, yo demotive. E anpil fwa, nou menm nou konn arive ale nan prizon, paske nou pa tande paran nou. Donk, si nou te pran yon tan pou nou te tande paran nou, non sèlman nou ta pral fè kè paran nou kontan, men answit, zanmi mwen, nou ta pral benefisye de konsèy ke yo ap ban nou. Paran nou konn pèdi moral yo akoz de nou menm. Akoz de nou menm, yo konn ap kriye. Si nou pa konn sa, mwen di nou sa. Akoz de konpòteman w, pitit mwen. Anpil fwa, akoz de konpòteman nou, nan laj ke nou ye, nan laj dadolesans ke nou ye, nou konn refize tande, nou konn nan kriz dadolesans ki konn fè ke òmòn nou yo pouse nou pou nou dezobeyi. Men goumen, goumen, goumen avèk òmòn yo, goumen avèk yo pou nou pa demoralize paran nou. Donk, zanmi mwen, li enpòtan jodi a pou nou kapab louvri zye nou sou paran nou yo. Nou genyen gran, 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 granmoun yo ki gen paran tou. Li enpòtan pou rele manman, pou rele papa. Si w Ayiti oubyen yo aletranje, kèlkeswa kote ke yo ye, toujou ba yo yon ti kòl. Rele yo pou konnen kòman sa ye. Anpil fwa yo konn rete pou kont yo. Granmoun yo, granmoun ki aje yo konn bezwen nou, zanmi m. Yo konn bezwen nou, yo konn atriste. Si nou pa janm rele yo, kòman n ap fè konnen? Pran yon ti tan, yon 5 minit pou rele l. Ou gen dwa rele pou di, pou mande l kòman l ye, epi nou konnen ke w okipe. Ou rele l pou mande l kòman l ye, epi apre sa, zanmi mwen, ou ale. Men pran abitid pou rele paran w, pran abitid pou tèks yo. Ou kapab fè yon lòt bagay ankò ki pral ankouraje yo. Si se yon moun ki nan tan sa a, li fokis sou rezo sosyo yo. Ou kapab poste yon bagay ke w konnen ke li renmen. Ou gen dwa poste yon bagay ke w konnen ke li renmen. Tankou, ou gen dwa, gen granmoun ki renmen chat, gen granmoun ki renmen chyen, gen granmoun ki renmen blag, ki renmen yon bagay kèlkonk, ou gen dwa tag li yon bagay, ou gen dwa tag li yon chat, ou tag li yon chyen, ou gen dwa tag li yon sijè ki enteresan, pa egzanp, epi lòske li ale sou paj li, tout zanmi l yo pral wè ke pitit li tag li yon bagay, epi se konsa, sa ap fè kè l kontan. Menm si li pa ta va di w anyen, men sa ap fè kè l kontan, zanmi mwen. Youn nan bagay ankò, non sèlman ou gen dwa tag li yon bagay sou Facebook li, ou gen dwa tag li, men zanmi mwen, ou kapab fè l yon sipriz. Si w ta va remake ke manman w oubyen papa w pèdi moral li, li atriste, ou kapab fè l yon sipriz. Anpil fwa, nou toujou ap tann se lè fèt dè pè, lè fèt dè mè pou nou fè jès avèk paran nou. Men non, zanmi mwen, pa pran sa kòm yon, pa kenbe koutim, pa kenbe tradisyon ant manman e papa, non. Pa tann se lè yon fèt rive pou n ba yo kado. Pa tann se lè yon fèt rive pou n ap di yo mwen renmen w, pou n ap tann fèt dè mè pou n di je t'aime, n ap tann fèt dè pè pou nou di je t'aime, n ap tann Sen Valanten pou nou di je t'aime. Non, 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 li pa bon, li pa bon. Toujou fè sa kontinyèlman. Fè sa, rele yo nan telefòn pou nou di yo nou renmen yo. Rele manman, rele papa nan telefòn, tèks yo pou nou di yo nou renmen yo. Paske yon sèl ti je t'aime ke w di manman w kapab remonte moral li. Yon sèl ti je t'aime ou di papa w kapab ba li yon boustè san ke ou pa rann ou kont. Donk zanmi mwen, li enpòtan pou nou fè sa. Ti sipriz yo, pa tann fèt dè mè, mwen di w pa tann fèt dè pè pou bay kado. Sanble ti lajan, si se timoun piti ke w ye, nan ti kòb de pòch ke w genyen, mete ti kòb akote, epi achte yon bagay fè manman w kado. Fè papa w kado pou fè l yon sipriz, sitou lòske w ta va remake ke li demoralize, li pèdi moral, li fè l yon sipriz. Ou gen dwa, e sa w kapab fè ankò, ou kapab rele zanmi li yo. Epi fè l yon sipriz. Fè l yon sipriz, kreye yon bagay, di yo ke entèl mwen m ta renmen ou pote gato, entèl m ta renmen ou pote bwason, entèl m ta renmen ou pote salad, entèl m ta renmen ou pote vyann. Epi, yon wikenn konsa, paske ou wè l demoralize, ou ta renmen ba l moral li ankò, ou rele zanmi yo pou yo chak pote yon bagay, epi ou fè l yon sipriz. Ou fè l yon sipriz, epi pandan wikenn nan nou pran plezi nou la, epi apre sa, li jwenn souri li ankò, li reprann moral li ankò. Epi ou toujou ap kenbe l konsa, ou toujou ap kenbe l nan tèks, nan pale avè l, paske gen pwoblèm yon paran w genyen zanmi mwen, yon fèt, ou gen dwa fin fè fèt la, epi apre fèt la tout bagay retounen ankò. Men ou dwe toujou ap kenbe l tight. Kenbe l, kenbe l, kenbe l, jiskaske ou ta va remake vizaj la chanje, konpòteman an chanje zanmi mwen. Donk, li pa difisil an menm tan tou, li pa fasil. Li pa fasil paske li pral depann tou de fason ke paran an elve w, de relasyon ke nou genyen, èske nou alèz ou pa. Donk, zanmi m, gen anpil, anpil ti bagay, anpil ti trik ou kapab fè pou remonte moral manman w, pou remonte moral papa w. Chèche sa yo renmen. Chèche sa yo renmen. Ou menm ki tifi, se tifi ou ye, ou konnen papa w, ou menm ak papa w ap toujou genyen yon bòn anbyans etanke tifi. Mwen konnen nou renmen papa nou anpil. Ti gason, m konnen nou atache avèk manman nou anpil. Donk, mete anbyans antre nou menm. Chèche yon bon okazyon pou nou remonte moral ti cheri nou. Pa bliye ke moun sa a, ki manman nou, ki papa nou an, li soufri pou nou anpil, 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 anpil. Sitou nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen sitou. Se Ayisyen m ap di paske se nou menm mwen konnen. Sistèm peyi nou, sistèm peyi nou pa bon, sistèm peyi nou an pa bon, li vin fè ke paran yo soufri plis ke anpil lòt paran. Nou gen an Afrik ki prèske menm jan avèk Ayiti, lè n ap gade yo nou wè prèske menm istwa, prèske menm jan. Men nou menm etanke timoun, konnen ke paran nou soufri pou nou menm anpil, zanmi mwen. Ti cheri mwen yo, paran nou soufri anpil. Lè w te nan vant, manman soufri anpil. Tranche a te di, m ka di w sa. Se pa yon doulè ki janm kapab eksprime, tèlman doulè sa li di. Ou menm ki gason, ou gen dwa pa kapab konprann doulè sa. Paske ou pa gen règ, lè fini ou p ap pouse pitit. Men ou menm ki tifi, ou kapab konprann doulè yon manman. Ou kapab konprann doulè yon manman. Donk voye zye w sou manman. Voye zye w sou manman nan kay la. Pa lage manman ap fè tout bagay nèt. Pa lage manman lè l fin soti nan mache a, se li menm ki pou kanpe pou l fè manje a ankò. Non sèlman l fin fè manje a, kounye a se li menm ki pral lave asyèt, zanmi mwen. Voye zye sou manman. Voye zye sou papa. Anpil fwa papa nou konn ap pran pòz yo gen fòs. Yo konn ap pran pòz kòmsi yo strong, men andedan, lavi a konn ap ba yo kèk bon baf, kèk bon souflèt. Yon sèl mo ou kapab di yo ap remonte moral yo. Yon sèl mo damou ke ou di manman w, ou di papa w, ap ba l fòs ankò. Èske manman w bò kote w kounya? Èske papa w bò kote w kounya nan live sa ti cheri? m pa avèk ou, men tout paran ki la, si nou gen yon timoun ki avèk nou kounya, mwen ta renmen ke nou avanse timoun sa bò kote nou pou li di nou je t'aime, pou li di nou mwen renmen w manmi, mwen renmen w papi, epi pou li anbrase nou, pou l ban nou yon bèl anbrase, e pou l ban nou bèl hug. M ta renmen nou fè sa kounya zanmi mwen. Li enpòtan pou nou kapab remonte moral paran nou. Li enpòtan zanmi mwen pou nou kapab ba yo booster lè yo gen bezwen nou. Li enpòtan pou nou kanpe avèk yo o moman opòten, o bon moman. Paske yo pa t fè nou pou nou te lage konsa, yo pase anpil mizè avèk nou, yo bezwen nou. Paran nou wè ki kanpe, k ap travay, k ap fè yon seri de bagay, genyen yon moman nan vi yo, yo bezwen nou. Yo parèt fò, yo parèt djanm, men an menm tan tou yo gen feblès. Yo p ap montre nou feblès yo. Men non, yo p ap janm montre nou feblès yo paske yo pa vle nou atriste. Yo p ap janm kite nou konnen ki pwoblèm ke y ap andire paske yo pa vle ke pwoblèm yo an gen efè sou nou. Men, menm lè nou wè granmoun yo konsa, nou wè yo parèt yon jan, granmoun yo gen pwoblèm timoun. Granmoun konn gen pwoblèm. Granmoun konn ap kriye an kachèt pou nou pa wè. Mwen di nou sa, met pawòl la deyò. Granmoun konn ap kriye an kachèt. Donk granmoun yo bezwen nou. Paran nou bezwen nou. Yo bezwen pou nou kapab di yo de mo ki pou ankouraje yo. Yo bezwen nou pou kapab remonte moral yo. Yo bezwen nou pou nou kapab ba yo, pou nou mete gou nan lavi yo. Yo bezwen nou pou nou mete gou nan lavi yo, pou nou bay lavi yo gou. Wi, manman w bezwen w. Papa w bezwen w. Mwen bezwen w, ou bezwen m. Jodi a, se te emisyon Mwen bezwen w, ou bezwen m. Konsèy ke n te pote pou paran, pou avèk timoun yo. Mwen te di paran yo kòman pou nou konpòte nou avèk timoun yo, paske timoun yo gen bezwen nou, yo gen bezwen nou kounya nan vi nou. E an menm tan, mwen te ankouraje timoun yo ki pou remonte moral paran yo lòske yo ta va remake ke paran yo demoralize. Se te yon plezi zanmi mwen pou m te avèk ou nan emisyon sa. Mwen bezwen ou bezwen m. Li rete pou mwen di w a vandredi pwochen pou yon lòt emisyon. E sèt fwa si zanmi mwen, nou pral genyen pou nou pale avèk tous les amoureux. Tous les amoureux, prepare nou vandredi de 8 è a 9 è, nou pral vini avèk yon sijè trè enteresan ki pral ede w pou kapab ankouraje nan lavi relasyon seksyèl, relasyon amourez antre menaj ou oubyen mari ou oubyen madanm ou, nou pral gen pou n pale de sa avèk ou. Si ke w genyen kesyon, nou pa gen pwoblèm, n ap ba ou 5 minit pou poze kesyon pa rapò a sijè ke nou t ap debat jodi an ki se kòman pou remonte moral paran w, kòman pou kapab kanpe avèk paran w lòske ou ta va remake ke paran w demoralize, paran w pèdi moral li. Si ke ou vle poze m kesyon, m pa gen pwoblèm, poze zanmi w kesyon, m ap gade pou m wè si pa gen kesyon. Poze m kesyon, nan de ka kote an, n ap genyen pou nou deplase. N ap gen, ban m wè si pa gen moun ki poze kesyon. Li ap salye nou. An mwen, pa gen kesyon. Bondye beni w, Isner Jeudi, Bondye beni w. Mèsi, mèsi Claude Joseph. Mèsi, mèsi pou bon travay ke w ap fè nan live sa. Bonsoir Jocelyne Fleurant, bonsoir, bonsoir. Mèsi Vilcin Civil, bonsoir, bonsoir. Mèsi anpil zanmi men, men anpil moun, anpil moun salye mwen. Mèsi, mèsi. Mwen kontan pou m te avèk nou zanmi mwen a vandredi pwochen pou yon lòt emisyon. Mwen bezwen w, ou bezwen m. Tchaw, tchaw! Bye bye!